pase konsa menm? N ap swiv menn. Kontwole sitiyasyon yo menn. Se sa l ye la, bro. Hey! Poukisa w ap pede anmègde timoun nan lekòl la? Kiyès ou ye? Se mwen, Julie. Julie? Men m pa fè timoun yo anyen. An! Ou pa fè timoun yo anyen? Ou fè Jonas ak Jessica nan diskisyon. Ou fè zonbi Malika leve. Ou fè l vin lekòl la. Epi ou pa fè timoun yo anyen. Bann de wòch yo! Ki wòch sa? Bann de wòch yo! De ki wòch w ap pale m la? Ah! Talè, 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 talè. M ap ba w wòch yo. M ap ba w wòch yo. Ban mwen yo vit! Men m ap ba ou yo. Wè si w pa kanpe sou sa w ap fè a, w ap jwenn avè m. Ok. Ou tande? Ou menm, konsèy m ap ba w, pa mache a misye tande. Ou menm tou. Patnè, sa ki gen la menm? Sa n gen la? Pa gen anyen non. Epi n ap fè bak. Julie, sa gen la? Ou konnen yo? Ou konnen l? Bèl wi. Kòman w rele? Bonjou Mike. Kòman w rele? Oh, fanm nan bèl, bèl wi. Ki kote w abite? Kòman manman w rele? Li genlè timid. An pasan, se Jonas. Ooh, pitit la, sa m konn nan mouche sa? Oh! Jonas twòp pou mwen, aprè Jonas vin la, sa Jonas di m pitit? E mwen w pa ka save m non. Kowona deyò. Manke priye. An pasan, ou poko ka rekonsilye avèk Jessica toujou? Ki bagay Jessica sa w ap pale m la? Ah m pa renmen sa non Jonas. Fò nou degaje n pou n antann nou. M te byen renmen Si m pa kite nèg sa pitit sanble l t ap touye m. Ya m pa pran manti, bèl bebe sa etranj wi menn. Li etranj. Ricardo ap bay bon. Zèd la sak pase? Non Bella wap poze zèd la kesyon. Pa konn misye Pa fou konsa. Ou te vin wè lekòl la ou pa konn timoun nan lè wap zele timoun. Ou pa wè Jonas? Kòman yo ye konsa? Sa zèd la genyen? Zèd la sa w genyen? M pa gen anyen. Ou gon bagay k ap bay. M pa t konn wè l konsa non mwen. Oh. Se genlè gon bagay k ap trakase l. On tan pou chak choz. Pwoblèm wi. Ok. W ap kache menn, ou pa vle di m sa k pase w menn. E pa kache ankò non. Sa nou fè l timoun? M di w bebe sa etranj pou mwen menm. Mwen m pa konn anyen. Pa pèsiste si l pa vle di. Pwoblèm. Waw. ça va, chérie? Ça va? Kisa w vin mwen la? Kote w jwenn biwo sa yo? Oh! Oh! Kòman li fè konn Martou? Mèsi, Julie. Oh, li pa konn Martou. Ah, se ou, chérie. Kòman nou ye sipè abòne m yo se toujou yon plezi pou nou pou n vin pale ansanm fè kòmantè de sa k te pase deja ebyen nou konn feyiton sa nou konnen ki rele 3 et moi se yon feyiton ki gen anpil egzanp ladan l e si tout fwa w fèk tonbe sou chanèl nou an abòne e al gade feyton sa an full vèsyon sou chanèl Martou nèg Okay lan. Ebyen nou wè yon kontantman nan feyton sa de retour Jolly. Anpil moun kontan sitou mesye Matou men nou wè Z lan li menm ki gen yon tristès paske Jolly pat tounen pou bon pou li. Jolly tounen pou Z lan, nou konnen Z lan li menm ki te gen misyon lan feyton sa se vin tire revanj. Ebyen Z lan li menm ta sanble nan revanj li an li te atake de pwen ki pat regadel. Ebyen nou wè Djouly li menm ki bay Z la on leson jodi an se pa ti leson. Ebyen Z lan dèfwa ou konn gen fòs men pa panse se fòs ou an ki pi fò gen fòs ki pi fò pase lòt fòs. Ebyen zanmim ret gade videyo a jis nan fen e pa bliye kòmante like pataje se sèl fason ou ka ede nou avanse nap pran yon ti poz nap tounen pou plis kòmantè. Èske w renmen retou Djouly? Si w renmen retou Djouly kite yon kòmantè anba a nan espas lan pou nou. Ebyen nou wè Z lan li menm ki poze l tankou yon ti mouton apre sa Djouly sot fè l la. Ebyen Z lan li menm nou konnen ki te met anpil divizyon nan lekòl lan, pa bliye li te fè Jonas li menm separe avèk mennaj li ki rele Jessica. Ebyen èske nou ta renmen pou moun sa yo ta tounen ansanm ou dimwens pou Jessica ta stil rete ap bay Jonas dan di pou Z lan? Ebyen nou wè Matou li menm ki te santi sa te vrèman domine l nan feyiton an paske lekòl lan oparavan li pat konsa. Ebyen tout pouvwa Z lan te genyen an se te 2 ti wòch yo. Ebyen jounen jodi an Djouly pran ti wòch yo l pote bay mesye Matou, èske Z lan li menm pwal itilize yon lòt ekstrateji pou l gen pouvwa on fason pou l ka toujou domine lekòl lan? Alò nou pa konnen. Ou dimwens konbyen nan nou ki te renmen fason Z t ap fonksyone lekòl lan avèk pouvwa l lan, si nou te renmen l kite kòmantè nan espas kòmantè lan. Ebyen jounen jodi an ti wòch yo nan men mesye Matou kisa nou ta renmen Matou fè avè l? Èske nou ta renmen Matou toujou konsève ti wòch sa yo ou dimwens se pou Matou ta jete yo? Paske si Z lan ta vin konnen se Matou ke Djouly remèt ti wòch yo, sa ka toujou fè pale anpil e sa ka mete yon anfas. Ebyen si tout fwa ta vin gen yon anfas nan feyiton an, kiyès ou ta renmen ki viktim daprè ou menm? Èske w ta renmen se Z lan ki viktim ou dimwens èske w ta renmen se Matou ki viktim? Paske pa bliye Z lan li menm li gen yon revanj li vin tire e jiskaprezan li pako kòmanse avèk misyon l lan. Ebyen n ale n ap rewè nan yon lòt videyo nou renmen w anpil babay mèzami.